Think Tank Demokrat ap envite nou tout, premye janvye 2024, sou yon konferans Zoom ke sèl lejann vivan ayisyen nan kesyon militè pral prezante. Se Majò Gérard Salomon ki pral prezante yon gwo konferans sou lame. Pandan peyi nou ap travèse yon gwo kriz ensekirite, pandan ke y ap pale demokrasi se dezyèm endepandans, men èske w te konnen Gérard Salomon se li menm, ansanm avèk yon ekip lòt sòlda konsekan, ki te mete Roger Lafontant anba kòd, retabli stabilite anndan lame a e pèmèt peyi a te kapab avanse nan pwosesis demokratik avèk premye prezidant fanm ke nou te genyen, Madam Ertha Pascal Trouillot. Evènman istorik sa a, Majò Gérard Salomon ekri liv sou li. N ap mande w ale sou Amazon pou achte liv la. Enben, gen yon dokimantè ki an preparasyon pou ke yo kapab aprann nou menm istwa peyi w. Premye janvye 2024, 220èm lane depi peyi a endepandan. Enben, se 220èm lane tou lame ayisyen an te kreye. Enben, pou gwo jounen sa, n ap envite w vin tande sèl lejann vivan, on vrè Ayisyen, on vrè ewo, on vrè lejann. Se pa tout nèg a zam ki ap kraze peyi a. Se pa tout militè ki pa t vle wè demokrasi. Ou menm ki bezwen konnen plis, vin tande lejann sa a, Gérard Salomon. Pou plis enfòmasyon sou konferans Zoom sa a, ale sou paj Facebook Jerry Dumas, oubyen rele nan 862 837 10 16. Nan konferans sila ap gen anpil envite espesyal, ap gen anbasadè, senatè, depite, jounalis, politisyen, polisye ki pral pale nou, pral di nou kisa yo panse e kòman pou n mete sekirite nan peyi.